tout moun, J-Cal Victory, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? M espere ke tout moun te anfòm. Jodi a la, m vini ansanm avèk yon nouvèl videyo pou nou. Bon, videyo sa se pa yon tutoriel li ye, se jis nou vin pale de flash, ou konprann sa m di w lan. But, byen antandi, avan ke nou kòmanse pale de flash, e respè ansanm avèk tout nèg, tout blòdè, whatever sa l te ka ye a, tout moun nèt ki chwazi abone ansanm avèk chanèl sa la. Respè pou nou tout. Fi kou gason, respè pou nou tout. Epi, si ou menm ou fèk tonbe sou videyo sa, byen antandi si sa enterese w tou, m ap konseye w subscribe, ou konprann sa m di w lan. Epi, ban nou love la. Bon, nou pa pral fè anpil pale, n ap tou lage dirèk. But, gen yon giveaway k ap loading, e m panse ke m ap fè yon lòt videyo pou li byento aprè videyo sa. Giveaway la, kisa l pral ye? Se yon lens, ou konprann sa m di w lan. But anyways, n ap pale pi devan. Aprè sa, kapab gen lòt pi gwo giveaway toujou, like yon kamera, ou konprann sa m di w lan. But n ap kòmanse ansanm avè youn pi piti toujou. Ann antre nan bagay serye kounya. So yeah, antouka anpil nèg toujou ap pale ansanm avè nèg yo toujou ap di konsa ke yo Kalmen ki flash ke w itilize, ou konprann sa m di w lan. Donk, byen antandi, yon moun ou ka itilize nenpòt flash ke w vle. Ou konprann? Il sifi ke tankou w gon flash, ou konprann? Ou ka itilize nenpòt, ke l te manyèl, ke l te otomatik, ou ka itilize nenpòt flash. But mwen menm pèsonèlman m gen preferans, m gen flash ke mwen itilize, ou konprann sa m di w lan. Donk, m pral di nou konsa ke men ki flash ke mwen itilize, epi men pou ki rezon m itilize yo tou. Aprè sa tou, dezyèm pati nan videyo a, m pral pale de, pa egzanp, kèlke foto ke mwen fè deja, kòman ke mwen te plase limyè yo, ou konprann sa m ap di w lan, kòman ke m te jere tout bagay. Donk, pou nou kòmanse, kisa m pral di? Anfèt, quand il s'agit de flash, mwen itilize strobe. Donk, flash prensipal mwen, se yon flash ki rele X-Plus 600, but tout moun toujou rele l Godox AD 600, ou konprann sa m di w lan. Donk, m ka di konsa ke sa se flash prensipal mwen an, ki se, li make X-Plus 600, men se toujou Godox AD 600, ou konprann sa m di w lan. Donk se ansanm avèk flash sa ke mwen sèvi. But li make flash print, bon, siman, tankou Etazini, genlè tankou yo rebrand li, like yo ba l yon lòt non. Men nòmalman se toujou Godox AD 600, ou konprann sa m di w lan. Donk sa se flash, dezole, m ap gade ti ekran anlè kamera a, so yeah. Sa se flash prensipal mwen, se li menm tankou nan sans mwen itilize pou mwen kapab fè photoshoot mwen yo, ou konprann sa m di w lan. Bon, m wè si m ka mete l la pou l byen parèt. M mete l pou l bare vizaj mwen. Ok. So la, tankou, ya, nou byen, nou byen wè l. Ban m vire l lòt bò a pou nou wè ankò tou. Ok. So ya, nou byen wè l. Bon, apre sa, tankou li gen yon gwo, let me show you. Bon, sa, anyways, limyè a pa la non, limyè a nan yon lòt bagay. Yeah. So, yeah, m mete limyè a nan yon bagay. Ok, li focus. Sa se nan sa tankou mwen mete limyè a. Apre sa li menm li gen yon kab. Kab sa li menm, focus, focus, yeah. Ok, kab sa li menm, m antre l nan tèt bagay AD 600. Sa vle di, si toutfwa m bezwen mete flash sa anlè, ou konprann sa m di w lan. Donk se konsa ke tankou nan sans mwen fè l. AD 600 an, jan m di w lan, se flash prensipal mwen, se ansanm avè l ke m sèvi. Se yon flash m renmen anpil. Ou konprann? M ka di w konsa ke tankou nan sans, m konn m pral fè photoshoot, sèl li menm mwen genyen, epi foto a byen pase, ou konprann sa m di w lan. Alepòk, bagay lontan, e m te konn jis al ansanm avè yon sèl grenn flash la, apre sa li jere m, tout bagay byen pase. Ou konprann? Se yon flash ki bon. Pou ki rezon se flash sa m sèvi? Gen plizyè lòt flash, gen studio flash, gen tout yon seri de bagay. Pou ki rezon se li m sèvi? Premye rezon ki fè m sèvi ansanm avèk flash sa, se paske tankou nan sans, se yon flash ki rechajab. Ou kapab annik chaje batri an la, epi sa w tande a la menm, w al andeyò, epi kòm m te ka di sa, w al fè foto w alèz, ou konprann sa m di w lan. Se yon flash ki trè enpòtan. Menm si kote m ap viv lan, tankou nan sans plen bagay, kòm m te ka di w sa, elektrisite agoch adwat, ou ka konekte nenpòt kote, but mwen menm m pa sèvi ansanm avèk bagay sa. Sa fè m konseye yon nèg de ou ka achte yon flash ki pran batri, ou konprann sa m ap di w lan. Donk, go for it, ou konprann sa m di w lan man. So, achte l. Ay mwen menm, isi a kouran 24 sou 24, but m jis gen flash ki a batri. M chaje yo, lè m bezwen al fè photoshoot deyò, m pran flash mwen m ale deyò, apre sa kòman m te ka di w sa, m fè photoshoot mwen. Sa se yonn nan rezon pou batri an. Apre sa, lòt rezon ankò se kalite limyè ke l bay lan epi kantite limyè a tou, konprann? Se yon flach 600 watt ki la. Ou konprann sa m di w lan? 600 watt. Sa vle di li vrèman pwisan. De fason lè m pral fè photoshoot, li ka gwo midi m al fè photoshoot. Ou konprann sa m di w lan? E foto m ap toujou parèt byen nice. Menm si m pa renmen fè photoshoot nan lè sa a wi, men photoshoot m ap toujou byen nice. Ou konprann? Lannwit kou lajounen, nenpòt lè a l te ka ye avèk flach sa m ka fè photoshoot. Sa e flach m ka di konsa ke yon nèg depi w gen ti bras, paske li vann chè anpil wi. Donk si w anvi konn konbyen l, ou ka ale sou Google ou just make Explore 600 price, and then y ap ba w pri l. Ou konprann sa m di w lan, se yon flach ki koute chè anpil. Apre sa, si ou menm ou pa gen kòb, tankou ou jis bezwen yon flach ki yon ti jan pi ba level, ou konprann sa m ap di w lan, donk m ka konseye w, si w gen kòb wi, ou ka annik achte sa. Ban m fè l focus. Alright. So sa se flash Evolve ED200. Ok. Men la li focus. Anyways, nou wè kisa li ye, li make Flashpoint. Ou konprann sa m di w lan, ED, ah, Flashpoint Evolve. Ou konprann sa m di w lan, ED Evolve 200. Se menm flash sa ke yo rele Godox ED 200, ou konprann sa m di w lan. Se yon flash tou, li pran batri tou, ou konprann sa m di w lan, se yon flash ki pran batri. Donk, m chaje l, ou konprann, m chaje batri an. Epi sa w tande a la, w ale nan nenpòt sa w gen pou w kapab ale ansanm avè l. Epi ou fè foto. Bon, gen moun kòm m te ka di a ki itilize lòt flash ke yo mete sou tèt kamera a. Donk, byen antandi, m te ka pran lòt kamera montre nou, but li ap filme, so yeah, l ap filme ansanm avè l. So yeah, donk, kòm m te ka di sa, se yon flash m renmen anpil. Sa se yon bon ti flash li ye. Se ansanm avè flash sa m konn sèvi, tankou si w wè gen yon seri de foto, tankou gen yon koulè bò vizaj moun nan, ou konprann sa m di w lan, gen yon, nenpòt foto ou wè m fè ki gen koulè, m toujou sèvi ansanm avèk flash sa, paske li trè vèsatil, like, ou ka fè sa w vle ansanm avè l, e se yon flash kòm m te ka di w sa menm ki vrèman pwisan, ou konprann. So yeah, se yon flash ki vrèman pwisan li ye, donk si yon nèg ou gen bras menn, m konseye w pran sa. Mwen m pa vrèman renmen flash ou mete sou tèt kamera yo epi kòm m te ka di sa ou ba li. Mwen menm m prefere gen sa nan men m, m mete l sou yon tripod, epi lè m rive tankou si toutfwa m prale fè yon photoshoot nan yon legliz pa egzanp, yon gradyasyon, yon maryaj, m pran l, m annik vise l la, m mete l sou yon trepye, m mete l pou l flache anlè, epi sa w tande a la m pake l yon kote la, epi mwen menm kamera m nan men m, epi m gen trigger a, ou konprann. Fò gen trigger a. Yonn nan trigger ke, ya, fò gen trigger a. Yonn nan trigger ke mwen itilize se trigger sa. Ya, se trigger sa tankou nan sans mwen itilize. Ou konprann sa m di w lan, trigger sa. Donk li menm li se Expo trigger a. Wè l make Flashpoint tou. Anyways, Flashpoint, Flashpoint, Flashpoint. But, m panse ke nòmalman si ou menm k ap achte l, y ap make Godox. Ou konprann sa m di w lan. Donk, so ya, sa vle di tankou sa, m annik mete l sou tèt kamera m epi sa w tande a la, flash sa li menm m pake l sou yon trepye. Yon ti trepye, yon ti light stand. Epi sa w tande a la, nenpòt kote m vire, m fè foto alèz, ou konprann. Si m bezwen deplase, m leve ti trepye a, m mete l yon kote, epi sa w tande a la, m ap byen pase. Donk nou konn reyalite a. Donk m prefere gen sa lè yo bay kouran ou pa ou chaje l. Ou konprann sa m di w la? Si se Ayiti w ap viv. Se poutèt sa ki fè m plis itilize yo, yo pòtatif. Ou konprann sa m di w la? Apre sa nou pral antre tankou nan sans nan lòt game nan, kòm m te ka di sa menm, ki se tankou nan sans eksperyans mwen, kòman mwen plase limyè yo, ou konprann sa m di w lan, donk ki avantaj epi ki dezavantaj. Oh, mezanmi fè chalè wi. Florida, anyways nou konn bagay yo. So yeah, ban m wè. Ok, bon la m pral ale nan yon seri de foto ke mwen te fè deja, epi kòman m te ka di sa pou nou kapab, but byen antandi, e nou pral pran egzanp yo pa egzanp tankou sou beauty shoot yo, tankou foto kòman m te ka di sa ki tou pre, foto bagay vizaj yo. Nou pral jis pale enpe de yo, epi kòman m te ka di sa, n a prale. Donk, ban m monte Photoshop mwen. Mwen menm fason ke m plase limyè mwen, men kòman. Pa egzanp, si toutfwa mwen gen yon moun, sa se moun nan, moun nan kòman m te ka di sa, ok, m plase l nan mitan, ou konn sa m di w lan. Epi si toutfwa tankou nan sans, ap toujou gon background bò la. Ban m montre w pa egzanp, la, men background nan, men moun nan, men background nan. Apre sa tankou nan sans lè se beauty shoot m ap fè, ou konprann sa m di w lan, m toujou gon reflektè, m mete tankou nan sans, tankou devan moun nan, but pa anba, tankou m ta va di w, m mete yon reflektò devan moun nan la, sa vle di tankou nan sans li pa anba, de fason lè flash prensipal la, sa vle di k ap klere vizaj moun nan, de fason pou l bondi nan reflektò la epi pou reflektò la repouse limyè bò anba kou moun nan, ou konprann sa m ap di la, pou anba kou l pa twò nwa, bagay, ou konprann. Bon, sa pral depan de tankou reflektè la, kisa ou mete ladan l, èske tankou nan sans ou mete l pou l kapab vrèman reflekte tout limyè a oubyen tankou ou just mete yon ti soft reflek, ou konprann, li depan. Donk mwen menm se konsa ke tankou lè m ap fè beauty shoot, m toujou fè l. Ou konprann sa m di w lan, donk e. Apre sa tankou m mete premye limyè a, e tankou m ta va di w si yon moun se yon sèl grenn flash ke w genyen, ou konprann, ou mete yon limyè anfas moun nan, apre sa kòman m te ka di w, ou mete reflektè a pa anba. Ou konprann sa m di w lan, men mwen menm m toujou tyen aske tankou m fè photoshoot mwen avè plizyè flash. Ou konprann, paske m pa sèvi avèk yon sèl grenn, m sèvi avèk plizyè flash. Donk mwen menm lè se mwen menm k ap fè l, byen antandi, videyo sa se pou debitan wi. Sa vle di, sa pa vle di dèske m plase l yon jan ki vle di se konsa w dwe plase l non. Sa se mwen menm se konsa m fè afè pa m, ou konprann sa m di w lan. Men se pa pou di tankou se konsa ou dwe fè l oubyen se konsa li dwe fèt. Donk mwen menm m jis ap pataje eksperyans pa m ansanm avè w e m ap di w pou ki rezon mwen menm se konsa m plase yo tou, ou konprann sa m ap di w lan. Donk tout moun ka plase yo nenpòt jan, jan ou vle. But mwen menm, m gen fason pa m e dèfwa tankou gen lòt moun ki plase yo konsa tou, m wè tankou yo jwenn rezilta tou. Donk mwen menm, m fè de mèm tou. So ya, a vle di m ka di konsa ke sa se premye fason tankou w sipoze plase l. Apre sa tankou nan sans, m konn plase yon limyè pa egzanp pa dèyè moun nan. Tankou la m mete yon limyè, ou wè kote moun nan ye, men m mete limyè a pa dèyè moun nan. Sa vle di si m la, limyè a ka yon ti jan pa dèyè konsa, ou konprann sa m di w lan. Apre sa m konn plase yon lòt limyè ankò. Yon lòt limyè, kòman m te ka di w sa. Let me show you. M konn plase yon lòt limyè ankò, tankou nan sans la, tankou si m kanpe an mitan la. Ou konprann sa m di w lan? Yon limyè konn la, yon limyè konn la, pou ki rezon? Pou l kapab reflete bò la yo oubyen bò vizaj mwen, ou konprann sa m di w lan? Pou ki bay vizaj mwen yon shape. Sa vle di pou bay vizaj la yon fòm, ou konprann sa m di w lan? Apre sa, m pral ban nou yon egzanp de tankou, kòman m te ka di sa? Men yon egzanp de foto. Ok, pa egzanp, si n ap gade foto sa, nou wè gen de limyè ki pase arebò. Bon, ou pa oblije plase yo, ou pa oblije plase yo konsa non. Oubyen ou pa oblije gen tout limyè sa yo tou non. Sa se si w gen mwayen, ou gen plizyè flash, ou gen plizyè bagay, donk ou ka plase yo konsa. Men, si toutfwa tankou nan sans son sèl limyè ke w genyen, and then w ap fè beauty shoot like ti bout pòtrè, m ta konseye w tankou men yon limyè prensipal ki se limyè sa a, ou konprann sa m di w lan. Apre sa, men yon reflektè, kòman m te ka di w sa, pou ki reflete limyè a anba kou moun nan. Bon, lòt de limyè sa yo, kòman m te ka di sa, se pou de arebò moun yo. Donk, anyways, ban m pran yon egzanp. Ok, ann ale sou foto sa. Pa egzanp, w wè foto sa, foto sa fèt ansanm avèk, oh, ou dechaj, dezole. Ya, foto sa fèt ansanm avèk 4 limyè. Ansanm avèk 4 limyè. E gen anpil foto ki fèt ansanm avèk 4 limyè tou, but anyways, mwen swete kòm videyo a pa gentan dechaj, m montre nou. Ok, ansanm avèk 4 limyè. On limyè prensipal ki se limyè pou ki klere vizaj moun nan, ou konprann sa m di w lan, limyè pou ki klere vizaj ou pa wè bò fwontèn li, kòm m te ka di sa, l vrèman klere. Donk sa se limyè prensipal lan, ou konprann sa m di w lan, ki klere vizaj moun nan. Apre sa tou, m gen de limyè ki pase akote. Ou konprann sa m di w lan, yon limyè ki pase sou bò sa, apre sa yon lòt limyè ankò ki pase sou bò sa, sa gentan ba w 3 limyè. Ou konprann sa m ap di w lan? Apre sa, m gon lòt katriyèm limyè ankò. Katriyèm limyè a, se sa. Ou pa wè bò anba kou ti dam nan kòman li ye, li gen yon ti koulè woz, eksetera. Sa se yon katriyèm limyè m ajoute. M toujou mete l nan menm bò lòt limyè a ankò wi, but m fokis li pou se sèl. Paske gen de moun m wè tankou k ap plase limyè, bagay koulè, yo konn blayi tout nan vizaj moun nan. Lontan m te konn fè sa tou, m te konn blayi l nan vizaj moun yo, but dèfwa ou konn vle se yon ti pati, ou konprann, se pa anpil, ou konprann, ou ka lage l nenpòt kote ou vle, pa gen yon lwa ki di men kòman pou plase l, eksetera, non. Li depan de ou menm, nenpòt jan ou vle la ou ka annik plase l yon kote. M te ka annik se cheve l m vle ba li l. But mwen m pa t vle tankou pou l gaye, pou limyè a gaye, pou l nan tout kò l, pou l nan bagay. M te just vle pou l te ka yon bò sèlman. Ou konprann? Donk sa se konsa, sa se yon egzanp. Ban m ale nan lòt foto ankò, pa egzanp. Ann ale nan foto sa. Foto sa se yon foto m renmen anpil. Fò m ba ti dam sa shout out wi. Gaicha, al follow li, ou konprann sa m di lan. Ti dam cool. So yeah, foto sa pa egzanp, foto sa fèt ansanm avèk 4 limyè tou. Konprann sa m di w la? Lè m di w 4 limyè a, sa vle di 4 flach. Donk, nou ka di konsa ke flach prensipal, kòman m te ka di sa, ki limen vizaj moun nan, tankou w wè la, w wè vizaj moun nan, tout kò moun nan la, tankou li byen klere. Ou konprann, sa se flach ki anfas moun nan, sa vle di flach prensipal la. Gen yon reflektè pou ki, kòman m te ka di sa, reflete enpe limyè bò anba kou l. Ap toujou gen lonbraj, wi. Ou konprann, but gon reflektè ki reflete limyè a, tankou nan sans pa anba. Aprè sa, wè si w ap gade vizaj moun nan, ou pa wè tankou bò vizaj demwazèl lan la, tankou l parèt enpe blanch. Sa vle di se yon lòt flach ki sou lòt bò a la ki bay fòm nan. Sa vle di tankou nan sans ki jere vizaj lan bò la. Aprè sa, gon lòt flach ankò ki plase lòt bò ankò. Ou pa wè bò vizaj demwazèl la, kòman m te ka di w sa, li gon blan ladan l. Sa vle di si m pa mete yon lòt flach pa dèyè, bagay nwa k bay, bagay evantay sa a, li ta pral bare vizaj moun nan, li ta pral fè vizaj lan parèt kòm m te ka di sa nwa, tankou bò sa pa gen anyen. Donk m oblije te plase yon limyè pa dèyè pou ki klere, kòman m te ka di sa, pou wè fòm vizaj lan. Paske m pa t vle tankou pou bout sa a te parèt nwa, nwa, nwa. Sa vle di, ou konnen bagay nwa deja bare l, epi pou yon lòt bagay nwa ankò, tankou, no. M te vle tankou yon flach la. M fokis li pou l just klere ti pati nan vizaj la, ou konprann sa m di w la? Apre sa, etan done ke tankou nan sans background nan, ou pa wè jan background nan nwa, background an e pa konsa background nan just rete tankou nan sans li nwa konsa non. M itilize yon grid, like, m pa konnen kòman yo rele l, yon griy. Bagay sa, griy sa, kòman m te ka di sa, ou itilize l pou kapab fè limyè a pa rive dèyè, sa vle di tankou pou fokis limyè a. Apre sa, wè si w ap gade, si background nan nwa and then cheve moun nan nwa, sa vle di tankou nwa cheve l ansanm avè nwa background nan pral fè yon sèl. M plase yon lòt limyè, yon limyè wouj, ou pa wè tankou nan sans sa yon flach wouj. Flach sa se ansanm avèk Eddy 200 an, m plase l. Ou konprann sa m di la? M jis plase l, epi, ya. M jis plase l, kòman m te ka di sa, dèyè vizaj demwazèl la. Dezole, konpitè m nan dichaj. De fason, kòman m te ka di sa, pou li byen klere tout dèyè tèt li. De fason pou l pa fè tankou cheve l ansanm avè background nan, yo nwa, pou yo pa just melanje ansanm. M te vle separe moun nan an total de background nwa. Paske m te vle background nan nwa, but m vle tankou fò l separe, fò cheve l separe ansanm avè l. Donk m plase yon limyè dèyè do modèl lan, epi kòman m te ka di sa, m flache l pou l kapab fokis nan cheve l sèlman de fason pou l fè wonn cheve a, ou konprann sa m ap di w lan? Donk, I mean, se konsa tankou m plase limyè m. Apre sa, lòt de limyè yo wè m te pase dèyè moun nan. Sa fè m pa mete yo pa devan, e paske tankou m pa vle twòp limyè agoch adwat, m vle tankou nan sans se bò fòm vizaj lan tankou nan sans pou yo ye. Donk, e sa fè m mete yo plis dèyè, apre sa tankou pou yo fokis, pou yo ba vizaj lan shape, epi limyè prensipal la anfas pou ki, kòman m te ka di sa, klere vizaj moun nan, epi yon reflektè pou ki reflete limyè a. Donk, m ka di konsa e konsa, pifò beauty shoot ke, I mean, tout beauty shoot yo nèt, ke tankou nou sa m fè, sa vle di ti bout vizaj, ou konprann sa m di lan. Donk, mwen menm se konsa ke tankou nan sans m toujou fè setup lan. Donk, nenpòt moun ki te anvi konnen kòman setup lan ye epi ki flash ke m itilize, donk, anfèt, ou wè men ki flash ke m itilize, epi ou wè kòman m fè setup yo tou. Donk, m espere ke tankou nan sans videyo sa, li te ede w, ou konprann sa m di w lan, se pa yon tan pèdi ke li ye. Alò, gen next video k ap vini toujou, dezole si w wè m te pran reta akoz nèg te super busy, ou konprann sa m di w lan, so, yeah man, donk m espere ke tankou nan sans videyo sa yo, yo ede nou, ou konprann sa m di w lan, epi n ap bat pou nou lage, epi ret branche pou next video ki pral vini an, ou konprann sa m di w, next video se video giveaway la, donk ou konnen sa se mwa out, donk antouka m ap lage videyo a byento, de fason anivèsè m ap 28 out, m ap fè yon giveaway de fason pou m kapab fè yon moun kado lens lan, nan jou k ap 28 lan, ou konprann sa m di lan, donk ret branche pou next video, apre sa donk w ava gen tout detay yo pou konnen kisa ke w pou kapab fè, apre sa pou kapab genyen lens lan. Anyways, DJ Carl Victory, follow nouvo paj Instagram mwen an, m ap mete link lan anba videyo sa, epi follow paj Team Belle Image lan tou, e kòman m te ka di sa, ret branche man. Anyways, respè pou nou tout. Bye.